se pa prezantatris Rose ki la non, jodi a se manadjè atis Wadner Peyizan ki la avèk nou. Paske w konnen se on sèl pèsòn ki jwe plizyè wòl nan vi atis la. Ebyen jodi a sa k fè ke mwen di nou se manadjè a, se paske se de albòm nan, ti albòm mwen te anonse nou an, se de li mwen vin pale jodi a. Nou konnen albòm sa ki genyen prè de 11 track sou li, ki se 10 mizik, yon intro. Mizik sa yo, nou pral pale w de yo, kòman yo ye. Deja mwen te di nou ke albòm nan ap deyò 17 oktòb. Yon randevou à ne pas rater. Sa nou konnen, sa manadjè a di, se sa. Ebyen, nou genyen premye mizik ki genyen sou albòm sa ki se Mwen Anvi Viv, ki se tit albòm nan M Anvi Viv. Paske atis lan jije byen, deja li chante deja sou sitiyasyon peyi an, kòman y ap mal viv depi l fèt, kòman moun yo mechan, tout bagay sa yo. Ebyen, jounen jodi an, li vin ap ekspoze sa ke li menm li ta anvi viv, sa l ta renmen rewè ankò, oubyen sa ke granmoun lontan te konn ap di te genyen nan peyi an de bon ke li menm li potko janm wè, se de sa ke li ta anvi viv, se de sa li pale nan albòm nan. Jounen jodi an nou gen dezyèm mizik ki plase sou albòm sa ki se yon mizik ki rele Lanmou Kreyòl, waw! Lanmou Kreyòl depi sou tit lan, nou wè se kèlke choz. Lanmou Kreyòl, li ta renmen fè l an kreyòl, ann fè l an kreyòl, se kèlke choz. E se mizik sa a, videyo sa a genyen nan 2, 3, 4 jou la, videyo sa a l ap load pou ke li parèt, pou li lage sou mache an la, pou nou viv bèl ti moman lanmou an kreyòl. Ou pa bezwen wè, bon, se nou menm m ap kite pou nou jwi. M p ap fè djòlè. Byen ke yo di manadjè a renmen pale anpil, men pa pale anpil, m fè pale anpil la pou yon bagay ki bon, pou yon bagay ke mwen renmen, yon bagay ke mwen apresye. Ou konprann sa mwen di w lan? Ebyen, nou deja di w tit albòm sa se M anvi viv. Mizik k ap anonse albòm nan, li rele Lanmou Kreyòl. Lanmou Kreyòl, kote nou ekspoze tout bèl bagay yo. Nan albòm sa, chak grenn mizik ki genyen nan albòm sa, se waw. Chak mizik yo, nou tout nèt ap renmen. Pa gen afè, bon mwen menm chak lè m ap tande albòm sa, chak grenn mizik ki pase, m di waw, men pi bèl mizik m renmen sou albòm nan. Kou dezyèm nan pase ankò, m di waw, men pi bèl mizik mwen renmen sou albòm nan, pou jiskaske albòm nan fin woule nan zòrèy mwen, lè m gade m wè se tout albòm nan an jeneral ke mwen renmen. E menm jan avèk nou tou, kòm dabitid nou renmen apresye tout pwodui Wadner Peyizan, ebyen pwodui sa ankò, se fanatik yo. Alò nou pral gen atis lan la k ap vini pou vin fè yon ti pale avèk nou tou kout, vin pale nou kòman sa te ye, paske m te fè nou viv anrejistreman yo nan estidyo a, m fè nou viv zanmi ki te pataje avèk nou ti moman yo nan estidyo a, ebyen manje a kwit. Pa bliye ede nou pataje, pa bliye fè kòmantè yo, pa bliye fè lòt zòrèy, lòt zye gade imaj, bèl bagay k ap pase atravè, bèl mesaj k ap pase atravè gran albòm sa. M pa ka di ti albòm, gwo tonton albòm sa. Sa vle di, nan moman an la, nou pral gen atis lan la k ap kache, li poko vle moun wè l, mwen menm m ap fè apèl avè l la, se pou l vini, pou vin pale nou de albòm sa, kòman l santi l nan ti albòm sa. Atis lan ou mèt parèt, fanatik yo anvi wè w, vini, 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 mwen fè plas avèk ou, vini, paske fanatik yo ta byen renmen pran ti pawòl nan men w. Bonjou, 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 e bon, m ap di Rose Medastin. Manadjè ak la jodi a. Ebyen, manadjè, manadjè pa m. E se nan lè ke n ap pale a. Men m ap di bonjou e bonswa, ayibobo, avèk tout fanatik Wadner Peyizan yo, tout zantray mwen yo. Kòman nou ye? A! Manje a pare! Gen bagay. Depi manadjè a di nou gen bagay, konnen gen bagay. Gen bagay. Bon la, atis la jodi an, m ta renmen ke ou fè yon ti pale avèk moun yo, de ki lè egzakteman, paske manadjè a gen dwa pale epi se pa serye, pa sa l di a, e pa verite. Eklèsi moun yo ki lè videyo a ap soti, videyo k ap anonse albòm nan nòmalman. Bon, e rezon ki fè nou pa ka bay jou videyo ap sòti, se paske l ap travay la. Nou gentan choute nou menm. Sa vle di nou menm nou gentan pran imaj nou. Sa se sou kont videomaker a. Men nou konnen jan peyi a ye, ka gen ti reta. Nou menm, se menm jan nou menm, nou di albòm nan prepare la, se paske li nan men nou deja. Men, lè videyo a nan men nou, nou kapab di men ki jou n ap lage l. Men kòm m konnen se bagay lanmou kreyòl. Ann fè l an kreyòl. Ann fè l an kreyòl. M oblije fè sa ki se idantite nou, rasin nou, imaj nou ke m pran avan, ki se lanmou an priyorite, paske nou konnen kote ki gen lanmou, gen avansman total kapital, men lanmou pozitif, lanmou kote n ap fè sa ki bon, Se pa lanmou, paske menm yon moun k ap fè krim, se lanmou. Se lanmou l gen pou krim nan ki fè l fè l. Li gen lanmou, gen moun ki gen lanmou pou l tiye moun, lè l sot tiye yon moun, gen moun ki gen lanmou pou l fè tripotay, e lanmou pou l gwo fèzè kòt, ou konprann? Men nou menm, lanmou nou bezwen se lanmou e nou kapab pataje ak yon moun ki pa genyen, nou kapab pwoteje lavi yon moun, nou kapab, la se sipòte yon lòt avèk. La se menm jan m ka fè yon ti flash, byen ke nou poko konnen sa n ap di a, e mwen menm avèk atis la sèlman ki konnen, men trè byento, lè albòm nan fin sòti, n ap renmen l, ki se yon mizik ou genyen sou albòm nan ki pale de lanmou fè m, tit mizik sa se Lanmou fè m. Bon, nou pral sezi pou n tande kote atis la ap di lanmou fè l rayi. Bon, sa nou gen pou n vin pale sou li, men sa se kòmsi se sa atis la pale. Moun nan gen lanmou pou l fè mal. On moun ka gen lanmou, lanmou fè l rayi moun ki soti pou l detwi sa l renmen. Waw! Nou gen pou n viv tout ti moman sa yo. Lanmou fè m renmen moun ki prè pou pote kè m nan men. Sa vle di lanmou fè m moute anwo, lanmou fè m desann anba, lanmou, mizik la di lanmou fè m di m p ap chante pandan m ap di sa a, se an chante m ap di l, sa vle di tout sa lanmou fè, s on albòm, bon, kite mwen menm m pa di, ou konn se mwen menm avan, paske lè moun nan di sèl pa janm di bouch li ke l sale, se paske l pa gen bouch. Paske si sèl te gen bouch, li t ap pale. Pou kantite grenn sèl m konnen genyen, nou pa t ap ka tande mo sale k t ap di detanzantan. Men mwen menm si m gen bouch, fòk mwen di bagay la bon. Paske lè ou menm ou pral bay, ou ap fè yon manje pou separe bay moun, fòk ou goute l dabò. Kòman l ye? Epi ou fè yon bagay. Se nou konn Wadner deja, nou konn atis nou an deja. Nou p ap fè anpil tan, nou konnen se chak jou, ann di prèske chak jou, n ap bay yon ti videyo konsa kòmsi pou n pale nou de albòm nan jiskaske nou chofe tèren an pou n di 17 oktòb 2022, nou konnen n ap jwenn albòm sa a, MIP! Ya. Sou albòm sa a, nou gen yon intro, nou gen premye mizik lan ki se Manvi Viv, ki se non albòm nan nòmalman. Nou gen dezyèm mizik nou ki se Lanmou Kreyòl, nou gen Lavi ki an senkyèm pozisyon, nou gen Lanmou Fèm, Nou genyen mizik ankò enfeksyon, tout sa nou pral konnen, tout sa se chak sa map di nou la se yon tit, nou genyen andeyò lakay mwen ki se mizik desantralizasyon an, nou genyen kiyès ki ka konte ki se yon kolabo antre Barbara Guillaume e atis Wadner Peyizan, ki se yon mizik Barbara te genyen deja alò, epi se yon mizik ki repwodui, repwodui, repwodui paske se Barbara te repwodui l nan yon tan, nou menm nou vin repwodui l ansanm avèk Barbara, se yon bèl mizik lan vin pi bèl de jou an jou. Nou gen ankò Joséphine ki son trè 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 bèl istwa. Nou gen yon lòt istwa ankò ki se Madanm Leve. Nou gen M pa wè. Tout sa yo se son de bèl tèks, bèl mizik, tout nèt ap apresye. Fanatik Wadner Peyizan yo. Jan ke atis lan sot di nou, se de tanzantan, n ap, nou pap lage nou, de tanzantan n ap rechofe nou, rechofe nou yon ti videyo pou n pale nou avèk kisa k pral pase nan ti tèt albòm sa. Pa bliye pataje, pa bliye Envite lòt zanmi w vin gade, vin tande, pa bliye al ale sou YouTube, sou chanèl yo, sou tout rezo yo, kote ke nou ka achte mizik yo. Trè byento, m ap vin ba nou tout sit kote ke nou kapab achte albòm nan an jeneral. Ebyen, se la m kite nou. Nou konnen de tanzantan, manadjè ap pase, de tanzantan, atis nou. Nou pa ka lage tout pawòl yo jodi a. Non, nou pa ka lage tout jodi a. Fò n sere pawòl pou lòt jou. Mèsi anpil, se te atis nou Wadner Peyizan. M renmen nou anpil, se poutèt sa nou chita pou n travay yon trè bèl albòm ki se M anvi viv, kounya la m pa di m anvi viv pandan m ap pale a se pou nou di nou anvi viv paske nou pa kapab ankò nan sitiyasyon sa a. Jan nou wè peyi a ap dewoule la, nou pa kapab, nou te deja pa t kapab ankò kounya nou vin pi pa kapab ankò bon m pa menm bezwen di w sa. Mèsi anpil tout moun. Ciao.